Se menm enkyetid sa ki te genyen lè nou menm nou t ap fè fas avèk pwoblèm ki te genyen nan zafè kolera. Donk, lè nou te enfòme apati de enfòmasyon entènasyonal yo ke viris la li devlope nan peyi Lachin, kote ke l kòmanse fè viktim, kote ke li se yon pwoblèm pou tout pèp, tout pèp te menase. Nan nivo pa nou, atravè ministè sante piblik, nou te pran de dispozisyon. Dispozisyon dabò pou nou prezan nan ayewopò entènasyonal, pou nou kapab kontwole tout moun k ap rantre nan peyi a. E answit, reyalize yon spòt de sansibilizasyon ke nou te mande rankontre avèk tout medya atravè asosyasyon medya yo pou nou te remèt yo spòt piblisitè sa k ap pèmèt ke pèp ayisyen an enfòme de kisa kowonaviris la ye e ki prekosyon yo dwe pran nan sans sa. Sa ye la, kote n ap pale la, yè gen anpil, anpil reyinyon ki fèt. Genyen yon command center, yon sant de près, ki pandan n ap pale la, k ap finalize, kote ke ministè sante piblik nan kad responsabilite l mete a la dispozisyon de sant de près sa dè espesyalis, menm jan sa te fèt pou kolera, ki pral genyen pou responsabilite, pou misyon e atribisyon pou yo enfòme popilasyon an de pandemi sa, de pwoblèm sa, kote ke tout moun menase. Fò n asepte tou ke batay sa, li pa sèlman yon batay Leta, li dwe yon batay peyi, li dwe yon batay de sosyete, paske tout moun menase.